Direksyon Santral Polis Jidisyè prezante 4 prezime bandi nan zak asasinay sa ki komèt sou jèn demwazèl Lency Mirville jedi 3 desanm pase a. Direktè jeneral PNH la bat bravo pou operasyon sa ajan polis nasyonal yo reyalize. Godson Orelus. Jounen jodi a n fyè pou n di l, nan nivo lapolis, pa gen ankèt se pouswi ankò, nou pwouve sa a ment repriz e jounalis yo temwen. Yo temwen de sa k te rive jounalis Wendell, nou te di Wendell, mwen menm pèsonèlman m te rele l, m di l, non sèlman n ap jwenn machin nan, n ap jwenn nèg yo, e fèt la p ap pase, e m te pwouve l. E pòtpawòl la nan pwendprès li te fè dènyèman, li te garanti laprès e l te ba yo randevou. Mesye ki kidnape Lency yo, y ap jwenn yo, n ap vin prezante yo. Jodi a e sa n ap fè, e nou toujou fè yo a ment repriz. Kòmandan an chèf lapolis la ki kondane zak sila ap eseye retrase fil evenman. Timoun nan, yo pa t kidnape l de fòs, paske se te machin lakay li, machin mekanisyen an ke l konnen, li moute machin li, epi yo pati a timoun nan. Y ale le lanbi yon kote, yo toufe timoun nan, yo tiye l. Yo jete l nan yon ravin, yo jete l nan falèz, sa k fè li te gen anpil sikatris kò l kraze. Epi lè yo fin jete l, kòm li te konnen yo tiye li, epi yo negosye a papa a, yo te mande l yon sòm kòb, li arive bay 500 000 goud, epi kòb la, li separe antre yo kat la. Anpil moun nan sosyete a kwè krim sa pa dwe rete enpini. Komisè gouvènman Pòtoprens lan fè konnen si prezime bandi sa yo ta koupab aprè jijman, gen gwo sanksyon ki prevwa pou yo. Jiskaprezan, analiz nou an kou, e apati moman ke m tèmine avèk analiz mwen, paske lè dosye a rive nan men mwen, dabò fò m pran tan m pou m analize l. Mentnan, mwen menm kòm komisè gouvènman, m kapab mande a swa kabinè denstriksyon pou l kapab mete, chèche fè yon enstriksyon pou yo verifye, idantifye otè yo e wè efektivman èske sa moun nan denonse a se sa ke l ye pou yo kapab tradui mye devan tribinal.